Bon, ki jan m t ap di? Non, m pa vle pran ide. Sèl sa m ka di w, si w di, si w pran egzanp ti jèn, m ka ba w poukisa ti jèn nan ta renmen vin viral. Moun, m p ap di, m p ap pran ti jèn. On moun k ap viv Ayiti. Ki ta renmen vin viral? Non, ki on moun k ap viv Ayiti ki pran on moun tankou Miami Boy kòm modèl li. Kisa w panse de reyalite sa a? Èske w panse yon ti jèn k ap viv Ayiti ka pran Miami Boy kòm modèl li? Ban m reponn kesyon sa paske Non, kalme w. Si w anvi, si w anvi reponn, kite Big Rasta reponn avan. Nan ki kontèks, kesyon m nan kisa l vle di kòmsi ou konnen, misye konnen, chat konnen, rat konnen. Ou konn kisa Miami Boy ap regle. Like, e pa nan koze fanm. Ou konnen Miami Boy gen lajan, Miami Boy ka fè moun kado machin, Miami Boy ap achte bèl kay, Miami Boy ap di w l ap bay 500 000 dola. On ti jèn ki Ayiti, ki pran misye kòm modèl. Èske w panse, ki vle viral jis pou l ka menm jan Miami, menm jan avèk Miami Boy? Kisa w panse de sa? Fò n di Kada te di misye scammer tou. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, Rasta, kalme w. Bon, mwen on ti jèn k ap gad, k ap follow jan Miami Boy ap viv, ap slow it up sou rezo a, lifestyle li and stuff like that. So, l ap toujou vle menm jan a misye. Misye ap pale no filter, li pa respekte anpil okenn moun, li moutre w se lajan ki wa. Ok, misye di w li menm la l ka achte moun li vle. Ayen moun li vle pa ka. Imajine w ti jèn, jèn ti gason yo, ti jèn jan w ap gad, ou ta renmen gen pouvwa menm jan a misye. Fanm, Gad jan misye parèt, li pa pè anyen. Nèg la parèt kòmsi yon king li ye. Ou konprann? Ou menm yon machin. Talè, ou konprann? Li rapid. Nèg la pran moun, ou konprann? Fè moun fè tenten, frape tèt moun ansanm. Kòm moun nan. Ou ti jèn w ap grandi. W ap gad Miami Boy, yon gwo jèn jan, hein. Nou menm, mwen menm m gen dwa wè misye kèt. Se pa entèl. Paske mwen menm, I've been there, done that. M te misye, m te Miami Boy a yon pwen nan vi m. M te Miami Boy, kote e li ye, bagay, m gen kòb, m pa respekte moun, fanm, gen ou menm. But, lè w grandi, ou rive nan yon limit, epi ou vle ou wè vi a nan yon lòt jan, ou p ap panse menm jan a Miami Boy. You know what I mean? Yeah, m konprann reyalite a, men kòmsi, mwen menm avè w nou konnen, nou nan reyalite an la a, m ap pale w de yon ti jèn, bon, m pa vle di Ayiti an, paske. Jèn ki pa konnen ap tou enfliyanse. Yeah, y ap just vle menm jan a misye. Men se sa, se sa ki move vi a, oubyen se sa ki move enfliyans lan nan, m ka di, sou TikTok. Paske te toujou gen Instagram, te toujou gen Facebook, te toujou gen YouTube. Men kounye a sou TikTok, tout moun, gen yon seri de moun ki gen TikTok, yo pa gen TikTok pou yo gade plis ke zen sou TikTok. Mwen menm sa k tiye m nan pil bagay rezo n ap pale a, which is mwen m poko manyen, se moun ki sou rezo yo nou panse e queen yo ye a, lè nou wè yo pa menm sanble a sèvant menm. De kiyès w ap pale la? De kiyès w ap pale la? Non, tout sa yo se. De kiyès w ap pale la? Ou pral di m Dora? Mwen menm m p ap site non. M p ap site non. Mwen menm just di, paske resaman, ok, m gade m tande gen ti gon show ayisyen ki fèk tonbe la. M poko subscribe non, but si koupe lage yo m ap gade. Gen de moun m t ap gade, m konn gade live, ou konprann, m apresye yo, m ap gade yo, voye ti flè pou yo. Lè m gade yo nan relatif, nan real, whatever, reality show a, se pa menm bagay la non, men hey! Altaza, kòman bagay la di? Altaza! Oh! Atasa? Sezi! M sezi! Donk, an gwo, m panse depi la, gen anpil ti jèn ki ta sipoze. Non, sa se dezòd. Non. Sa se yon dezòd. Li te toujou dezòd. Gon pakèt ti jèn ki ta sipoze pran sa kòm egzanp. Oh wi. Paske, yo, m la. Pa bliye m vin devan yon kamera. Pa bliye, m pa gen pwoblèm. E pa paske m konn mache sal, e pa paske m toujou tankou yon tòchon nan lari a. Men yo, m ap asire m fè sa w vle wè a. E pa sa m vle a non, men sa w vle wè a. Paske, paske, yeah, paske se ou ki bòs mwen. E ide a sa. Yeah, rezo a sa l ye. M fè sa w renmen an pou m jwenn sa m bezwen an mwen menm. Se ou ki bòs mwen, se ou ki bòs mwen, se ou ki gade videyo m yo, se ou ki like, se, yo, se ou m ap bay yon manti. M ka sot deyò a la m nan yon BM la. M nan yon ti Mercedes la. Yeah, m vin avè l la. Ou wè m ap, chak jou m avèk yon machin, sa k pase? M pa renmen machin sa. Yeah, ou pa kwè m. San koupe pawòl ou ban m tou bon yon ti pwent sou sa w di a. Tankou vandredi a, man. Gon patnè m. Se bout machin bro. Se gon bout Chevrolet Camaro zo. 2025 ti jèn, dekapotab tout bagay bout so gwo ekran. M pral m al travay ti jèn. Lè m pull up nan travay la m wè ti fanm m t ap koze a m wè ti jèn m di l m pral lave l lakay li, m pral depoze l. Klè. Li di oh bagay machin ou ye sa m di yeah mwen k pa vle vin travay sou machin bagay. M al depoze l, li di machin ou fre machin ou santi m anben frè m. Fè m ka al kot fanm nan sou machin nan ankò non bro, nèg la pa Florida. Fò m mande m soti nan samdi. Ou pa di l nan garaj. Tande non frè, fò m mande m soti nan samdi. Nan vandredi m ba l woulib li konnen machin mwen fè kratè. Fò m mande m soti nan samdi. Tcheke misye, misye Florida. E kounya la ou pa gen, ou pa gen le chwa. Non mwen, mafya m ye mwen, yo, m fèt ak tout may mwen bro. Non. M tou wil, hein. Sa w fè? M di manzè pa gen pwoblèm n ap soti bro. M pral benyen nan benyen, aprè sa m di l ok men m pral deplase. Aprè yon ti tan la k bay m tann li kòmanse fè nwa. M di manzè m pran pàn kawotchou. M bare djak nan machin mwen bro. Oh ti je bon m pran pàn kawotchou monchè. Sòti pa fèt. Depi lè m fin pran pàn kawotchou a monchè mod davyon monchè. M te janm deplase vre men. Bon pa menm machin nan ou pa gen. Deplase misye pi fou ke mwen. Mwen mwen E sak rele vi foulay la tande. Tande mwen m panse w t ap rive nèt. Kote foulay la ye. Mwen m panse w t ap rive nèt. Ou t ap pran tan M pran pàn kawotchou ou konn yon bagay nou pral nan Uber pito cheri a. Wè wè bat konsa konsa non. Wa ma ou DG. E may k ap monte. Pa janm konn se pa machin nan li te bezwen fè video sou li tou non. E men, non lòt lè. L ap gen, l ap gen espwa. Li gen pou l fè semèn l ap mande w poko ranje kawotchou a toujou. Eh, m pap janm ranje kawotchou sa bro. Kawotchou a vann chè. Fò ranje l wi. Wè vi foulay la zo. Si w ranje menm rasta. Ah, ou konn yon bagay, ou konn chèk la, e menm kote n ap travay. Chèk la poko soti, m gon bèl machin ki twòp pou mwen. Ah, Machin sa genlè kawotchou sa tèlman chè 500 dola. Fòl ta prete m li. Sa vle di ou ba l foulay a machin epi apre sa w vòlè kòb li a. A menm kòb la. Nèg ki bon yo. A menm kòb la m ta pral a menm kòb la m ta pral Enterprise m lwe youn. Ki bò sot Ayiti? Ki bò sot Ayiti? Nèg tèlman kou sa. Nèg tèlman kou a may yo wi. Mesye. Non, e verite, gen nèg k ap fè l. Sa fasil. Èske w konnen l ap pi fasil pou yon ti jèn Ayiti pran nan kou nan men yon moun ki nan lòt peyi ke yon moun ki Ayiti? Klè monchè. Paske, yo! Ou wè valè moun k ap rele, e kòman rele, nèg yo bay pou Miami Boy la, ou te di m ba w 6000 dola w ap fè m pati. Sa ki genyen menm, Miami Boy di talè, ou konnen gen pwoblèm nan peyi a, m sot pale avèk imigrasyon la, yo di m tout bagay, mwen poze w, 3 mwa ankò. Pandansetan, gen nèg Ayiti ki ka, gen moun Ayiti ki ka fè ti biznis lan, men yo p ap kwè nan li, paske yo Ayiti. Reyalite a se, non, moun sa, li gen anpil moun sou entènèt, li gen anpil moun k ap swiv li, donk m ka fè l konfyans. M ka pran egzanp lan, gen yon bagay m te wè sou TikTok, e, kòman? Fly Services, yon bagay konsa? Ki te, ki te, m pa konn non moun, m pa, m pa konn, m pa konn, m pa konn, m pa konn vizaj moun nan. Men, m gon dam ki fè, m gon dam ki fè yon videyo, m te panse Fly Services se te yon bon bagay, M tap gade lè m antre nan biwo mwen se ti se biwo ye e pa mwen e pa mwen moun nan al nan biwo yo se do men li wè se ti bagay klimatizè tout bagay l ale. Se pa kòb vwayaj moun yo pou l pase krèm wi. Kalme w kalme w rasta. Non nou still anndan sijè a la wi. Moun yo pran kou a poukisa paske yo gon pakèt gon pakèt moun ki di w yo moun sa pap regle anyen m la Pa gen fason moun pral fè w antre bò isit la. Moun nan ap di w li ka fè, bon l ap, si w vle l ap di w l ap ba w rezidans, l ap di w pa menm bezwen vini la l ap ba w yon paspò ameriken. Pa vre? Ye. Men w p ap kwè m, paske m pa gen moun k ap swiv mwen. Men otomatikman, yon moun ki deja gen yon, gen yon popilarite sou entènèt. Pandan w te gen dwa wè e ou menm ki te ka fè moun sa pati. Donk, m wè dam nan ap pale, non, m te panse l te bon, m te, li gen anpil moun k ap swiv li, lè m antre nan biwo, se ti kafe, se ti sesi. Ebyen, kounye a la kote l? Biwo a fèmen. Li rantre l al fè zen. Menm yon ti dlo sikre l pa ka jwenn non, li te jwenn ti kafe. Yo te ba li l. Dezyèm, dezyèm fwa l tounen nan biwo a, lè l tounen, l jwenn biwo a fèmen. Fèmen nèt! Se pa kòmsi pa gen moun non, chak tan l konn vini, yo konn di l non, yo fèmen, y ap ouvè tèl lè. Lè l tounen, pa gen anyen menm. M gen enpresyon mwa a fini, yo jis fèmen, yo jis fèmen, yo di n p ap renouvle kontra. Tout moun pèdi kòb. So sa se reyalite, sa se youn nan reyalite moun sou entènèt. Anpil moun ap swiv yon moun, ou jis wè moun nan, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen de li. Anpil moun swiv moun, pa paske yo, pa paske yo, yo, yo konn moun nan, oubyen pa, yo pa swiv li pa amou, men yo swiv moun, reyalite a se kisa? M swiv entèl paske m renmen sa entèl ap di. Oubyen entèl funny m swiv li. Prenons le cas de Pasa Pasa. Prenons le cas de, de, de towo sa ki panse l se mèt latè. Pasa Pasa e pa patnè ki pa anbose a. Antouka, reyalite kanmenm, reyalite a kanmenm sou entènèt. Kadejakè a. Anpil, anpil kalkè. Se dye kadejakè li ye. Mesye, wè pandan tou, wè e m byen kontan w touche pwen misye a. Ok. Aben, nan bagay ap swiv yon pakèt moun fou sa e pa kote l mete yo. Pasa pasa yon moun fou li ye bro. Pasa pasa pa fou. M te di sa yon lè. Pasa pasa pa fou. Ah monchè. Tande, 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 tande. Bagay la. Fou furiye k ap mache. Tout bagay funny until you say the wrong thing. Tout bagay ahaha. Yeah. Until ou di yon bagay, guess what? Misye, tout moun t ap ri nan tout kalite blag li t ap bay. Which is mwen renmen, mwen renmen tou. Paske m wè bagay sa yo tèlman crazy, I know for a fact it's not true. Nou menm nou pran misye pou funny. Yeah, but lè w antre, but lè w antre nan mouvman, w ap pale de ti bebe, w ap pale de fanm, sa yo vrèman sansib. Le monde p ap padone w dò. Non, sansib anpil. Ou pa nan koza te pou blag, ki te pou blag e te pou tout bon misye fè l, whatever sanksyon w ap pran kont misye a, l ap merite l. Yo bro, li pa make sense. Non, si gen leta bro, sipoze rele misye lajistis bro. Ou pa ka di ou pa koza fanm bro, san nèg arete fanm, pran bò dwèt, bat wal kon yon bro, non. E pa bliye sa n ap pale de la, n ap pale de social media, influence. E Ayisyen, jan w di an, egzanp, ou sot pran biznis lan, the fact that m gon pil moun k ap swiv mwen, paj mwen viral, whatever, nenpòt sa m fè, at least w ap jwenn yon grenn moun k ap eseye repwodui sa m ap di yo. M gen dwa moute sou rezo a, m di like, m vin vrèman enfliyan, m vin popilè nan sosyete a. M gen dwa di a mwen menm chak maten m leve mwen menm e 100 push up m fè wi, ou wè jan m bèl? Alò e manti sa ka rive m bèl, m bèl la. Ou konprann, se kò m ki tou konsa whatever. Kounye la, ti jèn nan k ap gade, sak Simon ap, ti jèn nan k ap konstriksyon ap travay. Gen ti jèn nan ki pral tande m di sa, guess what? Yo pral fè 100 push up chak maten, pete fè yo. Non, men egzanp ou pran la se yon egzanp pozitif. Pito tout moun te pran yon egzanp konsa. Ok, men kote m bezwen rive avèk nan misye. Like, ou wè jan misye te leve nan dèyè, oh, tiye masisi. Like, gè a kòmanse tiye masisi. Pandan se tan isi kounya yo deklanche yon gè tiye kalejakè. E sa m ap di nou an bro. Wè, pandan se tan nèg la pa dwat, li vini a yon bagay depi yo jwenn masisi, tiye masisi. Ant masisi avèk yon kadejakè, kiyès ki pi, like, kijan yo di bagay sa m pa konn kijan yo di l an kreyòl, like, kiyès ki pi danje pou sosyete a? On kadejakè. Ebyen. Paske masisi a, masisi a, tout masisi m tande l ap masisi a, l ap kalme l, gen kote l konnen l, gen kote l konnen l pa pase. Li pa ka pase nan geto pou l Bon, e pa sa tou mesye, n ap di masisi a kòmsi masisi a se yon moun ki la, li pral kontaje nou. Oh masisi la, nou pral masisi an kouri. Masisi a se yon moun, menm jan a nou tout li ye. Ban m poze w kesyon, reponn mwen. Li pa menm jan a nou tout non, li pa menm jan a masisi non. Tout moun konnen m pa bere moun. M tou real, jan m ap lage pa w la paske m pa pè moun. Lage l. Ban m poze w kesyon. Talè DG, ant Mendel avèk Pasa Pasa kiyès ki pi danje pou sosyete a? Pasa Pasa. Ah bon. Wè, ou reponn san m poko poze w kesyon. Men sa m ap di w la, ou tankou yon dan devan van santi kesyon an pa t pou ou. Ou tankou yon pete santi, yo pa bezwen envite w pou mouton ba tounen moun. Sou moun. Se sa m ap di w la. Reponn kesyon yo m poze l. Ok. Aprè y ap pale. Ant Mendel a Pasa Pasa, sa k pi danje? You know what? Pou sosyete a. You know what? From looking at everything. Nan deklarasyon yo, bro. Nan deklarasyon. Paske konnen nou pa konnen yo. Yeah, pa sa, pa sa. Nou pral jije yo selon deklarasyon yo. Pa sa, pa sa, pa sa, pa sa. Klè. Imajine w ap di w ap tiye moun, w ap rache moun, men kounye a w rive nan yon bagay, ou pa janm nan bagay koza fanm, se pran fanm, arete, bat, al fè kadejak. Move egzanp, move egzanp, move egzanp. Kounye a la, e pou yo leve yon gè sou rezo a baz. Tiye kadejakè lan. Tankou, ou, jan misye di l la, jan misye di l la, li senp. Li senp. Ou ka di l toutotan ou vle di l, ou ka di l. Li funny toutotan li pa deranje okenn moun. Anbilans lan, anbilans lan fè twòp bri nan tèt ou. Yeah. Tout tan e pa lakay ou l ap soti, bro. Yeah. Jiska pre, wè, jiska dènye entèvyou misye a, kote l di bagay sa, li te toujou yon joke. Li te toujou yon moun fou, jan nou di l la. Men l pa fou. Li pa fou. Misye fou, bro. Non, pa sa, pa sa, pa fou. On moun ou pa brose dan mwen. Non, non, an nou pa pran l funny. An nou kite pati funny an dèyè. E, an reyalite tou, let's be serious. Tout moun konn savwa viv kòmsi like, you know, normal thing to do. Ou leve maten ou brose dan w. Sa de koupe kò nou mesye, ban m fin di sa pou m fini, pou m pa pale ankò. M ap fin di sa DG, tande, pran nòt. Ey, men sa m pral di w la. Misye di, e la m pral di w Ayisyen yon pèp, yo tèt yo cho bro. Misye moute sou rezo a li di li menm, li pa tchoul anyen. Li pa janm bwose, li pa janm benyen, tankou like li pa janm tankou bay sèvi a deodoran pafen, pa vre? Tout moun kwè l paske yo wè dan l jòn. La a se yon verite l bay sou tèt li, pa vre? Sa se that's true. Misye di w li tchat, li pa pran lòd nan men moun. E selon jan misye pale, jan l aji, konpòtman l, ou wè l pa pran lòd nan men moun vre. Sa fè 2 verite l bay sou tèt li. Èske w dakò avè m? Mwen kote w vle rive a. Si misye di l fè kadejak, tonnè kraze m misye fè kadejak la vre baz. Yeah, paske pa gen anyen misye di sou tèt li, ou pa wè verite a bro, li fè l baz, misye fè l. Li t ap chache sa vre ou jwenn li, ou jwenn li, ou jwenn li. M toujou di manman m a papa m mèsi bro. On moun ka gade m pou djed ki nan tèt mwen bro, ou mal jije mwen, m wè baz. M s on nèg zo, m al lekòl baz. Ou swiv, ou swiv. M al lekòl zo. Mwen menm, m toujou di on moun sa bro. M met tèt mwen konsa pou m ka viv baz. That's true. Paske m pi renmen lè moun ap pale lèd de mwen bro. Map sa banm plis fòs pou m avanse bro. Non, ou wè sa w di a. Men ou wè m s on nèg bro. Vin yon pwofesè la, bro, m ka panse pi byen pase menm yon pwofesè literati, bro. Ou genlè fou. Menm yon pwofesè filozofi, bro. Si w ka vini a sa w vini an la. Yeah, tout sa misye di, de li, al yon kote nan kò l, nan konpòtman l, Bro, rete nan mikwo a, ou mèt kalme w, rete nan mikwo a, rete nan mikwo a, rete nan mikwo a. Ou konnen non, mwen mikwo a sanble yon koulout, m pa vle l kole nan bouch mwen, bro. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Wi men, tout sa misye di de tèt li, bro, lè w al gade vre nan konpòtman l, oubyen yon bagay ki nan li, ou wè e verite. Si l di w l fè kadejak la, ou pa wè l fè l vre? Mwen menm m konfime l, misye gwo kadejakè. Pa sa, pa sa fache la vin pran m Etazini. Ou fin pale. Nèg la pa vwayaje monchè. Nèg la pa vwayaje. Kote kote li Ayiti a li poko baz, e nèg li poko jwenn ki pou koupe lòt ponyèt la pou fè rèv la. Li tou cho li ta gou mal. Kounye a mwen m ta kite pasa pasa banm kou. Mwen menm wi. Kòm m pa ta pral nan goumen a misye, paske nèg la ka papa m like. Depi nèg wè depi yon moun m wè ou nan menm tranch daj a papa m manman m bro. Ou mèt te di m gèt manman m pap di w anyen. M ap nèg vire m ale. Pou respè m gen pou.